kòman nou ye? Byenvini back sou Landy Family TV Channel. Jodi an nou vini avèk yon nouvo videyo. Videyo nou vini jodi an se yon manje blan nou pral fè. Nou konnen holidays yo tou prè la. E nou talè nou pral pran Thanksgiving, ou gen dwa bezwen yon desè kèlkonk, nou vini avèk yon videyo pou montre w kòman mwen menm mwen prepare l. Pou nou fè manje blan sa, kisa n ap bezwen? Mwen mwen ap itilize e strawberry, sa yo rele frèz lan, li te konsa. Sa e sa ki frèch lan mwen achte, mwen koupe yo. Ou menm ou gen dwa achte sa ki nan mamit. N ap bezwen lèt. Ou gen dwa itilize kanasyon ou kèlkeswa lèt ou vle. W ap bezwen Nestle oubyen condensed milk. W ap bezwen fruit cocktail. Mwen menm sa se yon ti seriz yo m ap itilize. Epi w ap bezwen krèm frèch, sour cream. Epi w ap bezwen kokoye, lèt kokoye. Ou gen dwa itilize kokoye frèch tou, ou blende l oubyen graje l avèk yon ti dlo tou piti. Mwen menm mwen gen bwat kokoye an, m ap itilize sa avèk esans vani. Ok, san nou pa pèdi tan, nou pral kòmanse. Kisa n ap fè? N ap mete sa yo de kote. Sa nou pral fè kounya. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk sour cream nan oubyen lèt frèch lan, jan w vle rele l la. M ap mete ladan l. Ok, sa bon. Ap fonn li. Gen moun ki itilize bè, but nou menm, n ap itilize krèm frèch lan. Se sa k fè yo rele l manje blan, paske se yon manje tou blan li ye. N ap mete tout bagay blan yo avan. N ap itilize kokoye an kounya. Ok guys, sa se yon kokoye, mwen chanje kokoye an paske m pa renmen lòt mwen te jwenn nan. M ap mete kokoye an. Ok, kounya nou pral mete lèt Nestle a. Ok, sa se Nestle an. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan tanpri, m pa konn si se videyo sa oubyen yon lòt videyo sou chanèl lan k pral fè w abòne ansanm avèk nou. M pa twò swete ke ou pa abòne avèk chanèl lan pou ede nou agrandi chanèl la. Mwen swete ke si se premye fwa e pa dènye fwa w pase sou chanèl lan, tanpri abòne avèk chanèl lan pou kapab fè pati de fanmi sa. Ok, kounye a nou pral ajoute lèt lan. Nou menm nou pap mete alkòl paske nou gen timoun. Nou pap itilize alkòl. Gen moun ki ajoute wonm. Gen moun ki, m pa konnen whatever sa w vle ajoute ou ka ajoute. Men nou menm nou pap ajoute l. N ap fè l san sa. Kounye a n ap ajoute frèz la. Ok, sa se fruit cocktail lan, mwen menm m pral retire dlo an ladan l. Gen moun ki itilize ji an, mwen menm m pap itilize l. Paske bagay ki nan mamit sa yo, yo pa safe, yo gen twòp bagay ki konsève yo, twòp pwodui chimik, n ap jis pran fwi yo ladan l, nou pap itilize l. Ok, se menm jan tou mwen pral fè pou sa, m ap jis pran seriz lan nan de sa yo. Ok. Ok, sa se fruit cocktail lan, sa se mwen pase l, mwen retire ji an ki te ladan l lan, mwen jis pran fwi yo ki te anndan l. Ok, sa se seriz lan, mwen retire ji an ladan l, mwen pran li. Ok, nou fin avèk sa. Nou sanse fini avèk blan manje a, n ap jis ajoute yon kiyè esans. N ap jis mete esans ki egal avèk yon ti kiyè. O gon bagay ankò mwen ap ajoute, m ap ajoute yon ti sèl. Nou konnen whatever e manje oubyen bwason, whatever bagay ki dous, n ap ki sikre n ap prepare, li toujou bon pou nou ajoute yon ti sèl. Sèl lan leve gou an anpil anpil. M ap ajoute yon ti sèl, yon ti pense sèl tou piti. Ok, nou wè. Ok. Nou sanse fini, se sa sèlman. Li pa difisil. Kapab prepare li. Kounya sa sèlman nou rete pou nou fè, se byen mikse l. Ok guys, sa se rezilta final lan, nou kapab wè jan l sòti. Mwen di nou mèsi paske n te pran tan nou nou gade videyo a. Bye, à la prochaine!